Wow, c'est magnifique. Se pa magnifique ankò non, sa e fantastik. Epi nan peyi nou, se brile kawotchou, pa t pouse pou bèl, tout bagay se kawotchou. Se nou menm Ayisyen ki pa konn sa pou nou fè ak kawotchou. Men Dominiken yo konn kisa pou yo fè ak kawotchou. Yo fè mèb ak kawotchou, yo fè moto ak kawotchou, yo fè tou lè bagay ak kawotchou. Se nou menm Ayisyen ki pa konn kisa pou nou fè ak kawotchou. Vrèman wi cheri, gad kote w mennen m chita ak kawotchou. Bon, gade, si se boule yo t ap boule kawotchou la, m panse nou pa t ap ka eksperyans yo, paske imajine w, gade yon bèl plas, se ak kawotchou yo konstwi l. Se ak kawotchou yo konstwi l, nou menm Ayisyen ki pa konn kisa pou nou fè ak kawotchou. Yo men, sa k ap fèt? An, yo poko kite bagay tenten yo Ayiti toujou men. M ap rantre Ayiti mèt la. Non, m ap rantre mèt la. M pral met peyi a an dèy, an dèy m pral met peyi a. M ap kòmanse boule kawotchou mèt la. Anwo pa moute, anba pa desann. Yo va wè kiyès ki grenn nan tande men. Non mesye, eskize men, talè m ap pale de blòdè m la men. Non mesye m pa nan tenten men. Nou wè de Ayiti m ap soti nan, ou wè de mesye vle bonè m Ayiti men. Poukisa? Poukisa? M pral boule kawotchou men. Oh men nou pa imajine w men, gade yon ti bèl ti kawotchou kòman y ap fè bagay avè yo men. Bèl ti flè. Yo fè plas avè yo, yo fè mèb avè yo, yo fè menm moto yo fè avè yo men. Nou sipoze wè la, chante n ap chante pou mwen. Chante? Chante n ap chante. Patizan, fò pa aji konsa menm. Waw. E sa ke Ayiti pa ka gon chanjman, se tout toutan se kraze brize. Yo, m poko janm tande sa n ap di m la menm. Ou wè lide men ti ke vle. Anwo pa moute, anba pa desann. Kawotchou, peyi a an dèy. Yo fè plas avè yo, y ap fè plas avè yo, bèl ti bagay, moun vin jwenn ou chita. Imajine w si yo t ap boule kawotchou isi, maladi t ap tiye yo. Gade, gade kawotchou yo kòman yo fè mèb avè yo, bay sa yo menn, gade. Dat Ayiti ap boule kawotchou. E kisa nou nou jwenn ladan sa manifest se pase sou peyi a. Yo menn, ann pran konsyans wi menn. A way di yo a way boule kawotchou Ayiti, sa pap itil nou mèd. Ann pran konsyans pou nou wè si nou ka fè yon lòt. Pou nou pran konsyans, menm jan Dominiken yo fè a, n ap fè yon plas Ayiti. Lè nou pitan nou fèt, y a di se papa ki te fèt sa yo, kawotchou a. Kawotchou a gen anpil valè menn. Se nou menm ki pa ba kawotchou valè. Yo, m tande sa w di a wi menn. M ap panse avèk sa w di a men. Panse, se yon bèl bagay. E sa n ap fè la? W ap kite pa boule kawotchou ankò, n ap bay yon akolad anpi bay pase. Ebyen, an nou fè yon chèn ankò. Bon, mesye, m pran konsyans, e jan m ta pral reyaji an emosyon an, m sètoblije mwen desann. Paske ou wè la, m pa t ap ba w manti mèt la, m t ap rive ann Ayiti, m pa t ap jwenn kawotchou a bò lari. Nan magazen, m t ap achte nenpòt 25 kawotchou la pou m t al boule men. Alò, kòm nou di m sa, mesye, mwen tande nou. Alò, sa se yon bèl istwa nou ban mwen. M pral fè mesaj la pase atravè lemond pou nou sispann boule kawotchou, paske kawotchou gen bèl travay li ka fè. Li ka fè yon bèl plas, gade, nou fè motosiklèt, chèz avèk kawotchou. Bèl ti bagay. Bèl bagay, tout moun ka vin chita, yo kapab enjoy a mennaj yo. Nou pran konsyans nan sa, mesye, nou p ap boule kawotchou.